Hello guys, byenveni sou chanèl nou an, se Michanda e Robens. Nou santi nou rejwi chak fwa nou devan kamera a pou nou vin pote yon videyo pou ou. Videyo jodi a yon ti jan vrèman konplike e pa sèlman konplike, men li yon ti jan parèt difisil a reponn pou mwen menm, paske se poko lè ke m te vle pale sou li. Men mwen tèlman jwenn kesyon an, Semèn sa a, mwen jwenn kesyon sa a ankò, mwen di non, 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 mwen avèk Baby di fòk nou di yon bagay de kesyon sa a, e nou pa panse ke videyo jodi a ap sifi pou nou pale, m pa panse l ap sifi pou nou pale de sijè a, paske se yon sijè ki trè gran, m gentan konnen anpil nan nou t ap tann sijè sa a, men n ap di yon ti kal de li menm, e jodi an, e yon lòt fwa n ap kontinye avèk petèt yon epizòd nimewo 2, si sa rive pou l ta gen epizòd nimewo 3, pa gen pwoblèm pou nou fè sa. Men jodi an, n ap pale tou piti sou li. Nou p ap bliye di mèsi avèk tout moun ki abòne sou chanèl lan, mèsi avèk tout moun ki pran tan gade videyo yo, renmen videyo yo e kòmante. E pi bèl bagay la ki pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi, sa fè nou byen anpil, anpil. Mwen avèk Baby t ap pale de sa, mwen di Baby, mwen santi mwen kontan paske nou pa fè back, nou fè thank you love. Nou pa fè back, nou fè avan. Sa vle di ke menm si se yon grenn moun ki abòne anplis, menm si se yon grenn moun ki like, menm si se yon grenn moun ki share, ki kòmante, sa fè nou plezi. Mwen di w mèsi pou love ke w ban nou. Nou santi nou rejwi lè n ap li kòment yo, sa mete souri sou lèv nou, nou santi nou gon anbyans avèk nou. So, mwen pa t janm panse o kòmansman kijan sa ta pral ye nan YouTube lan. So, right now, pou kounya, m jis santi m ap enjoy li. You know, m renmen sa m ap fè an. Anpil moun ban nou sipò yo. Thank you guys, thank you so much. Mwen konnen ke w ap kontinye fè sa. E nou menm tou n ap kontinye ba w videyo. Sonje m di w, YouTube la p ap rete konsa. Nou gen pou nou chanje bagay yo, ki se non an gen pou chanje. E nou gen pou nou chanje kèk bagay, nou pral fè plis nan videyo a. Gen moun ki renmen prank, gen moun ki renmen challenge, gen moun ki renmen defi. Gen anpil lòt bagay nou pral fè, but nou poko pare pou yo. Pa twò lontan, n ap pare pou yo. Ban nou sèlman 3 mwa. Yes, baby, m panse ke ou ka gon bagay pou di. Kisa ou ta vle di avèk moun nou yo, zanmi nou yo, fanmi nou yo, jodi an? M pa gen twòp m ap di, nou konnen m deja, m pale trè short. Mwen di nou mèsi a nou tout ki gade videyo a, ki pataje l osi, ki renmen videyo a tou, m di nou mèsi anpil, mil mèsi a nou menm. Si tout sa nou fè, ou toujou kite kòmantè pou nou, sa ap toujou ban nou anvi pou n fè videyo pou nou menm, n ap santi ke sa n ap fè yo pa an ven. Menm jan nou pral pot ti videyo sa pou ou, pou n kapab pot pati 2, pati 3, se ou menm ki pou poze kesyon, sa k fè w plezi, sa w renmen e sa w pa renmen. E nou panse ke n ap toujou fè wout la ansanm avèk ou, toujou swiv nou, Team Robinson. Team Michou! Babe, ou pa bliye, ou bliye di ki non Facebook, non Instagram, you know, m pa good nan sa yo, so. Instagram nou, ou kapab swiv nou, follow nou nan Benichou for life. Yes! And then, sou Facebook, w ap jwenn mwen se Robens Benichou for life. Tout afè m se for life. Ok, so mwen panse ke w ap kontinye abòne e tankou Baby di w follow nou nan Instagram, nan Facebook. E gen moun ki poze m kesyon sou WhatsApp tou, sa pa pwoblèm, mwen konnen Ayisyen use WhatsApp anpil e mwen menm mwen renmen WhatsApp, m kapab di w se premye bagay ke m itilize plis. So, nou gen yon lòt bagay lè chanèl la, lè nou kòmanse vire bagay yo a, nan aprè 3 mwa, n ap bay yon WhatsApp piblik. N ap met nimewo a sou chanèl la, si toutfwa ou bezwen konsèy, ou bezwen èd nan kèlkeswa sa w ap fè a, ou kapab tèks nou prive, paske se pa tout bagay ke w ka tèks an piblik. Yeah, epi m pa fò nan Instagram, mwen pa fò nan Facebook, dayè m pa menm gen yo, se Baby ki kreye yo. pou tèt YouTube channel lan, but mwen fò nan WhatsApp. So, Baby di piske m wè w fò nan WhatsApp, m ap kreye yon WhatsApp pou ou. Sa l ap fè, l ap pran nimewo tout moun ki vle, n ap mete li, w ap jis pran nimewo a, w ap ekri nou, w ap di kiyès ou ye, n ap fè gwoup lan, nou ka pataje tout ti bagay, e si w ta vle m pale de yon sijè, si gen yon vòt ki pou fèt, nou kapab fè li nan gwoup lan. But, se poko kounya, pa enkyete w, tout sa yo gen pou vini. An nou antre dirèkteman nan sijè an, guys. Sijè an jodi an, se mwen ta pral di w li, but, pito m li jan moun nan te voye dènye kesyon an pou mwen ki vrèman enterese mwen menm avèk Baby ki pran atansyon nou, e nou vle li l jan li te voye l lan, konsa ke ou kapab wè se pa mwen k fòme kesyon an. So, se nan WhatsApp mwen te resevwa kesyon an. Li te di, li di ke, dabò li fin felisite nou, epi apre sa li di, What do you think about sex life after and before marriage? Li di nou konsa, blan di nou. Yes. Sa nou panse de sèks avan maryaj e apre maryaj. That's correct. Se sa blan di. Ben, piga w bay moun yo manti non. Yeah. So, lòt, epi li kontinye, li di, mwen konnen nan legliz e nan Bib la, kòman sa dwe ye. Li ta sipoze fèt apre maryaj. Sa ke moun nan tou reponn kesyon an, men ki se yon bagay difisil. Se la a ki vin bay ti pwoblèm nan. Men ki se yon bagay difisil. How can you avoid to do it before marriage? Sa i di blan? Ah, di sa blan. Yeah, how can you avoid to do it before marriage? Yeah, ki prekosyon ou kapab pran pou pa fè l avan ou marye? Correct. Yes. So, se kesyon sa nou pral pale de li jodi a. Se pa yon sèl moun ki poze mwen avèk Baby li. Gen, nou potko gen yon YouTube channel, lè m konn jwenn mesaj sa sou WhatsApp, anpil jèn konn poze m kesyon. Baby tou konn jwenn moun pale l de sa, you know. So, jodi a m pa vin, mwen avèk Baby nou pa vin pale de vi prive nou ansanm avèk ou. But, n ap vin di w, premyeman, kisa nou panse de sa, kijan nou pran prekosyon de sa, e kijan ke sa, like, fè, ye nan lavi nou. You know? So, like, e pa kòmsi nou vin detaye vi prive nou, men nou vin di w kòman nou panse de li, sa nou panse de li, jan w wè kesyon an, n ap vin reponn li nan. Daprè nou menm. Like, daprè nou menm, yes baby, daprè nou menm, men kòmsi nou p ap vin di w sa pou w fè, si sa nou di w, ou vle fè yo, ou vle eseye yo. Good job. But. Men m ta sitou eseye. Yeah, but si w pa vle eseye yo tou, se pa nou menm. Alò, pou tout moun ki kretyen, k ap gade nou sou chanèl nou an, twa ka moun k ap gade m sou chanèl mwen an, mwen konnen se kretyen twa ka nan yo ye. Se moun ki ap sèvi Bondye. Li pa yon si w vle, li se yon obligatwa. Ou ka chwazi pa fè l, but Labib di ke ou dwe fè l. Ou dwe fè l. Right, baby? Yep. Ou dwe fè sa Labib di. Mwen vle li yon vèsè pou ou epi m ap ba ou twa lòt vèsè ke ou menm pou kont ou ou ka li. Paske sa m ap pale a, li se yon bagay ki biblik, vi avan sèks e aprè sèks. Yeah, ou kapab jwenn vèsè sa nan Vi maryaj, kòmsi, non, like, kòmsi sèks avan maryaj e aprè maryaj. Se pa konsa l te ye, baby? Sèks avan maryaj e aprè maryaj. Yeah. Kijan ou kapab enpeche sa? Èske ou ka fè l? E si ou pa ka fè l, poukisa? Si w fè l tou, poukisa? E kijan ou ka enpeche w, ou ka, jan Baby te di a, fè prevansyon de sa? Sa m kapab di, avan maryaj, non. Yes, it's a no. Aprè maryaj, go. Avan maryaj, baby, it's a no. No, no, no. But aprè maryaj, yes, girl. Good. You good. Pa sèlman girl yo, mesye yo tou. You Like, good. Baby, m ta renmen w li 1 Korentyen 6, vèsè 12. 1 Korentyen 6, vèsè 12. 1 Korentyen 6, vèsè 12 di, gen kèk moun nan nou ki di, mwen gen dwa fè tout bagay. Wi, ou gen dwa fè tout bagay, men tout bagay pa bon pou fè. Epi l kontinye l di, mwen ka di mwen gen dwa fè tout bagay, men mwen p ap kite anyen fè m tounen esklav li, li te mèt sa l te ye a. Li pran yon egzanp, li di, nou di tou, manje fèt pou vant, vant fèt pou manje, se vre, men, Bondye ap detwi ni youn, ni lòt. Kòman moun pa fèt pou, kò moun pa fèt pou dezòd lachè. Se pou Senyè a li ye, Senyè a se pou, se pou Senyè a li ye, Senyè a se pou kò a li ye. Bondye te fè Senyè a leve soti vivan nan lanmò, la fè menm bagay la tou pou nou ak pouvwa li. Ok. Sa ke m konprann de vèsè a, pandan ke w ap viv, ou poko marye, kò w se pou Senyè a li ye. Sa vle ou pa ka fè nenpòt bagay avèk li. Paske w gen yon angajman ou fè avèk Senyè. Se menm jan m te kapab di w, lè w marye avèk moun nan, kò w se pou moun ou marye ansanm avèk li an. Li pa pou ou. Ou pa ka jis pran l pou pataje l. Lè w fè sa, ou tonbe nan dezòd lachè. Ou konprann? Se sa m kapab di nan vèsè sa, men m panse Vivi gen plis pou di. Avan nou rive pi lwen, n ap di w nou p ap gentan li sa pou ou, al li 1 Korentyen chapitre 7 vèsè 2, 1 Korentyen chapitre 6 vèsè 18 a 20. Tout sa yo pale ke kò nou se tanp Sentespri a li ye, nou pa ka fè nenpòt bagay avèk li, nou pa ka lage kò nou nan dezòd lachè, tout sa pale de li. Premye rezon ki fè etanke kretyen, ke ou pa dwe nan dezòd lachè avan maryaj, se paske kò w se tanp Sentespri a. Exactly. Yes. Labib pa pale de fiyanse, Labib pa pale de menaj, Labib pa di ke ou ka fè sa yo. Li pale sèlman de maryaj. W ap wè lè Labib, lè w ap li Labib, l ap di w ke moun ki marye, moun ki sesi, men sa w ka fè, l ap di pou gason an kite manman l ak papa l, l al jwenn madanm li, l ap di pou gason an dwe rete fidèl avèk madanm li, fi a dwe rete fidèl. Li pa pale de moun ki pa marye yo. E li, nan vèsè sa yo m ba ou a, si w al li, li di w kò w se tanp Sentespri a li ye. Pandansetan w poko marye a, ou pa gen dwa kite yon lòt moun touche kò w. Se tanp Sentespri a li ye. Majorite la, m te kapab di nan jenerasyon nou yo menm, sitou pou nou menm Ayisyen, nou toujou panse ke lè n fiyanse, nou marye. Non, m konprann sa se yon lòt pa. Tankou m te kapab di, gen moun ki panse lè w te renmen, gen de bagay yo pa t ka fè, lè w fiyanse, gen de bagay yo ka fè. Yeah, but yo kapab gen de bagay yo ka fè, yo ka kòmsi mete yon ti magi nan li. But se pa sèks. Se pa sèks. Se pa sèks. Paske Labib entèdi sa. Pa gen sèks avan maryaj, sèks apre maryaj, se sa ki egziste nan Labib. Nou menm n ap follow sa Labib di. But, nou pral pati pou kote k pi enpòtan. Premyèman, nou gentan di w repons lan se non. Nou pa dakò l, nou pa tolere l e nou p ap fè l. Right baby? Yeah. Ok. E kounya nou pral pati. Good boy. Pou nou di ki prekosyon w kapab pran. Ki prekosyon w kapab pran. Guys, moun nan ki voye mesaj la pou mwen an deja di ke se yon bagay ki difisil. Kijan ke nou ka fè pou nou, kòmsi fè atansyon pou nou pa fè l. Li pa fasil. Pa jis panse m di, oh, nan, ou pa dwe fè l avan maryaj. Epi w konnen l fasil? Ha, li pa fasil. So, prekosyon yo. Guys, yon moun ou renmen, imajine w, bèl ti fi tankou m. 6 mèt de distans. Yes, 6 mèt de distans te gentan egziste avan menm kowonaviris te la. But li te egziste nan mitan nou. 6 mèt de distans, nou ka wè nou devan kamera nou pa gen 6 mèt de distans lan, but gen de lè nou genyen l. So guys, ou pa ka wè bèl ti fi tankou m, byen kanpe, byen bèl, byen fèt. Right baby? Bo ti gason, byen, oh, konn pale, ooh. Whatever, m pa pale pli lwen. But, ou pa ka wè de bèl moun sa yo Fè prekosyon, ki renmen. Whatever. Ou pa ka wè de bèl moun sa yo ki di yo renmen youn lòt. Nou in love. Wow, nou in love. Lè w gade, pou panse ke l ap fasil pou nou abouti. Ou ka di non, m dakò avè w si w di non. Men mwen menm m t ap dakò avèk tèt mwen si m ta di non. But, aprè krentif nou gen pou sa Labib di. Premye rezon pou fè w pa fè l, se krentif ou gen pou Labib. Mwen gen krentif pou Senyè a. Baby gen krentif pou Senyè a. Sa se premye rezon. Eseye l. Fè ke sur ke ou gen krentif pou Senyè a. Menm lè w ta rive pou w tonbe. I'm telling you, lè w panse ak sa Labib di, ou panse avèk Senyè a, krentif ou gen pou Bondye, ou stop la menm. Menm ide a ale nan tèt ou. Sa se premye rezon. Sa rann ou fò. Dezyèm rezon, guys, konbat pa lapriyè. Lapriyè. Gen de jou ou leve ou santi ou vle chavire, ou vle tonbe. Paske gen feblès nan lavi nou. Se lòm nou ye. Ou wè Ipe? Se lòm nou ye. Sometimes nou fèb. Nou fèb. Satan tèlman konnen lòm fèb, ou wè Jezi Kris ki te sou tè a ki te lòm, li te vin vini pou l tante l. You know? Se pa, si Jezi Kris Satan te tante, se pa mwen, ti mwen, ti baby, pou l pa ta tante. Yes, guys. Li pa fasil. Yes, gen tantasyon, gen anpil tantasyon. Evite tantasyon. Like, lè m di w pou evite, evite, evite tantasyon, sa vle di ke tantasyon ap vini. Men pa kite tantasyon gen fòs sou ou. E yon sèl fason ou ka konbat kont tantasyon, se pa lapriyè. Se pa kòmsi tantasyon an lè l vini, ou panse ou pral konbat avèk ponyèt ou, ou panse ou pral, nan. Pa lapriyè, pa lapawòl. Yes, lapriyè e lapawòl. Antre, li labib. Li labib, menm kote ou kòmanse li labib, ou kòmanse li kèk vèsè, epi ou kòmanse santi ou gen fanm nan fanm, ou gen gason nan gason ou. Epi ou kòmanse pa lapriyè, pale avèk Senyè a. Si w pa gen mo pou di Senyè a, m ka ba w kèk ti mo pou di Senyè a. Yeah, bay Senyè a presyon, di Senyè, m konnen ou di kò m se tanp Sentespri a li ye, poukisa w kite m kò m vle tonbe nan dezòd lachè? Se Sentespri, Sentespri abite nan ou menm, e Bondye tande w, l ap reponn ou, li p ap kite w konsa. La menm w ap vin santi ou antre nan ou menm ankò. Ou djanm. Right? So, sa se dezyèm bagay. Premyeman, nou di w pou ou li lapawòl, lapriyè. Right baby? Evite tantasyon. Like, lè tantasyon an vini, fè atansyon avèk sa. Se sa k ap ede w kont tantasyon. Lòt bagay, guys, ou menm avèk moun nan, ou pa vle tonbe nan dezòd lachè avè l avan maryaj. Gen de kote ou pa Gen de kote ou pa kite moun nan manyen nan kò ou, etanke fi, espesyalman pou fi yo. M pa pral di fi paske fi pa twò manyen gason nenpòt kote, men gason manyen fi nenpòt kote. Pa kite l manyen w nenpòt kote. Si l te manyen w yon premye fwa ou manke tonbe, a, dezyèm fwa, di cheri non, m pa dakò l non. Oubyen apre yon ti tan, pale avè l. Lè n ap lapriyè, ou ka share sa ansanm avèk li. Pale avè l de sa k te rive a, Petèt ou ka esplike l kijan sa te ye, jan w te feel, pou nou konbat. Se nou de a k pou konbat. M pa ka di mwen menm m ap konbat pou kont mwen. Baby pa ka di li menm l ap konbat pou kont li. Li ede m, mwen ede l. Sa vle di ke lè m fèb, li menm li fò. Lè l fò, mwen menm mwen fèb. W alèz sou yon pwovèb Ayiti, yo di linyon fè lafòs. Yeah, linyon fè lafòs. Sa vle di si m fèb, Baby make sure ke li fò, e lè m wè li fèb, mwen make sure ke mwen fò. Mwen fè sure ke m ka remoute moral li, m ka ede l jere tantasyon an. Gen plizyè fason. That's true. Sa k pi fò a sipòte pi fèb la. Gen moman n ap fèb. Pa paske ou konn priye, ou konn sesi, ou konn sela, ou pa ka fèb. Non, se chè ou genyen, lachè. Yes. Gen de fwa li fèb. Se san w genyen. Se san w genyen, yes. Gen de fwa san ap mache cheri. Men, se ou menm ki pou fè atansyon. Yo toujou di sa se mèt kò k veye kò. Si l manyen w yon kote, yon premye fwa, ou santi ke w te manke tonbe, sa ka rive, jis pale avè l pou l pa touche l ankò. Li ka touche l wi, men tann maryaj la. Sa se sa m konnen. Baby bay yonn nan sa w konnen. Bon, sa m konnen an. Ok, m kapab di w, antanke gason, mwen m konnen li pa osi fasil, sitou pou gason majorite kounye a la, lè ke sa m te ou te toujou met nan tèt ou lè w renmen avèk moun nan w ka fè nenpòt bagay. Like, imedyatman, Nou se kretyen, nou konnen sa Labib la di, nou chita, nou planifye, nou di ok aprè maryaj men sa n ap fè. Ok, m renmen mennaj mwen oubyen fiyanse m kèlkonk, nou chita nou planifye, sa l di m yo, nou tonbe dakò avèk yo, Respekte. nou respekte yo, but m pa wè sa gen anyen nan li. Like si w konnen w ap fè vi w avèk moun nan, ou konnen w pa vin pou rete. Ok Map tann aprè maryaj. Nou rete ok nap priye Bondye pou Bondye ban nou fòs pou nou kapab kenbe epi m pa wè sa genyen ankò. Dezyèm konsèy m ka bay pandan baby di sa, lè nou renmen pa fè anpil tan renmen. Anpil tan renmen ap koz nou tonbe, sitou si nou pre. Menm si w te fò tout fò ki gen anpil tan renmen ka koz nou tonbe. Fon plan lè nou renmen an, sa nan li tou etanke kretyen. Si se 3 zan renmen nap fè, nou gentan kontwole 3 zan. Nou gentan kontwole 3 zan kijan lap ye. Baby te toujou dim sa. Premye 1 an m renmen nap enjoy li, renmen, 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 nap swiv youn lòt, nap kontwole youn lòt. Dezyèm tan, ki se dezyèm, mwen ak baby te toujou di sa, n ap fè 3 zan renmen. 3 zan, nou dwe marye. Pa gen pil tan renmen, 10 an, 5 an, 8 an, 9 an. M pa di w pa fè l. Bon, mwen pa konseye w fè l. Sitou si moun nan pre w. Li difisil pou w tonbe. E Labib di, se pa, li pa pire kòmansman. Men se lafen. Se lafen. Ou pa ka kòmanse byen pwòp avèk yon chalè, ou fè 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an. Ou rive 6 an, ou tonbe ansent. Ou tonbe nan yon moralite, ou tonbe viv. Moralite a pa vle di pou ansent sèlman. Ou ka fè l an sekrè. Men sonje ke kretyen se lajan sonnen ou ye. Depi w tonbe, y ap wè w, y ap tande w. Ou ka wè payen an li menm l ap fè sa, ou menm menm ou di ou pa janm kenbe ou menm. Yeah. Yon sèl ti fwa. Yon sèl ti fwa. Ou ka nan cho. Sa vle di ke. Nan yon segonn. Yep, ou ka nan cho. Sa vle di ke antanke kretyen, pa kòmsi di, oh, m ap kenbe, m ap kenbe, epi alafen pou lage. Non, tout kenbe w yo vin pa vo anyen. Se pou sa w pa rete anpil tan. Si w ka marye, marye. Pa marye pou fè moun plezi. Marye pou fè ou menm avèk patnè w plezi aprè Bondye. Aprè Bondye. Yeah, premyeman Bondye ap pran plezi nan sa paske Labib di si nou de jèn nou renmen nou pa ka rete marye marye nou. E sa Labib di. Epi sa m te vle di ankò. Yes. Pou lòt ti blòdè, ti zanmi bagay sa yo, jenn ti gason tankou m yo, pa panse ke lè ke n ap tann aprè maryaj pou n fè sèks la, sa pa vle di nou pa jènjan pou sa. Men se paske nou gen krentif pou Senyè a. Yes. Menm nan Bib la Bondye di sa. Aprè sa, w ap wè kòman Bondye ap beni relasyon nou. Yes, that's true. Yeah, menm pandan nou poko marye a, wi. Krentif nou gen pou Bondye a, ki rann nou nou pa fè kèk bagay la. Bondye wè nou respekte l. E pa de beni l ap beni nou, non. Se mwen ki ta, se nou pou ta di jan Bondye beni nou. Sa vin fè ke, guys, gen de kote ou pa rete ansanm avèk moun sa. Si w se yon moun ki gen fòs, ki djanm, ou ka ret nan fènwa, ret nan fènwa, fènwa w. Men si w santi w pa gen kapasite pou sa, pa rete. Epi toujou bat pou distrè moun nan. Gason toujou renmen, medam yo m ap di nou ti tip sa. Gason toujou, gason pi fèb ke fi. So, gen de fwa w wè gason an vle ale, l ap ba w ti pawòl, l ap prale, l ap prale, l ap prale. Ou menm pa rete, pa mennen l, mennen l, mennen l nan chemen an non. Bat pou distrè l, pèdi l. Kòmsi si w ka fè yon wout dekoupe pou l chanje ide, paske imedyatman l dekonsantre, kòmsi li t ap panse avèk yon bagay, li t ap panse, li vle manyen w, li vle bagay, epi ou di yon bagay. Mwen renmen fè baby sote. Pou san rezon. Yeah, ben, like, m toujou, kòmsi mwen menm bay tep la, paske depi w sote, la menm m ap swiv, ou deranje, ou pran, nou pran lòt konvèsasyon, ou menm bliye sa w t ap di a. So, like, sa se yon ti tip mwen bay medam yo. Kòmsi etanke fi pa fè espre, w ale, w ale oubyen w wè moun nan ap manyen w, manyen an kòmanse depase mezi, w kite l ap manyen, ou pa janm fè yon ti jès pou fè l retire men l, pou fè l bagay, epi ou rete la, ou kite l. Pa ba anestezi. Yeah. So, non, before, avan w anestezi an, baby, gen yon jan w anestezi an se ou k aksepte l. So, guys, li pa fasil, li difisil. Se mwen k ap di w li difisil, li difisil. Baby di w li difisil, li difisil. Li difisil, wi. But, li pa enposib. Li pa fasil, li pa fasil. But li pa enposib. Li pa enposib. Sa vle di ke si nou simonte l, ou ka simonte l tou. So, fè efò. Menm jan nou menm nou fè efò a. Ou menm fè efò a. Pou kapab simonte l. Guys, sèks avan maryaj, se no. Aprè w fin marye, yes. Fè tout sa w vle fè. Tout sa ou pa t gentan fè, fè l. Tout pozisyon. Yes, se sa Labib di. Tout pozisyon, cheri? M pa konnen, babe. M poko like bay li, but yes. Kèlkeswa sa l ye a, Labib di l, fè l. M pa pral di w li peche, dayè Labib pa di m li peche, mwen menm m pa pral di w li peche. But Labib di, sèks avan maryaj se peche. Se marye Bondye mete marye. That's it. Yes. So, se tout sa nou te genyen pou ou. Videyo a gentan parèt twò long, li gentan 23 minit. Sa vle di ke nou p ap kontinye avèk videyo a ankò. Si ke pou jodi an, si ke ou anvi videyo sa kontinye, poze kesyon e di nou si ou vle l kontinye, n ap kontinye l pou ou. Se tout sa nou te vle pataje ansanm avèk ou. Gen plis prekosyon nou te ka di w toujou, men paske videyo a prale twò long, nou kanpe la. Se te zanmi pa w, Michanda e Robens. Pa bliye, ban nou yon like si w renmen videyo sa, epi pataje l avèk yon lòt jèn, yon lòt moun ki ou panse k ap enjoy ti videyo sa. Pa bliye e subscribe si w potko fè sa pandan w ap gade videyo a, ou fin gade l la, e kite yon kòmantè pou nou. Thank you guys. Pa bliye sone ti klòch la. Oh yes! Gen anpil moun ki pa jwenn videyo lè nou lage yo. Tanpri guys, ti klòch lan, you know, ti klòch lan. Ti klòch beraka katedral la. Se pa tout klike beraka, but ti klòch katedral lan. Klike nan li guys, pou kapab jwenn videyo yo. Thank you so much paske w te pran ti tan pou gade videyo sa. N ap wè nan yon lòt videyo ankò. E oubyen nan yon videyo menm jan avèk sa, parèy, si toutfwa ou renmen premye pati videyo sa. Bye!.